moman an la, sa k ap pase nan Miragwàn, se tèt chaje. Rete la w pral jwenn tout detay yo, pral wè videyo, pral wè ki konba fewòs komisè Muscadin ap mennen tout bon kont kriminèl yo. Gen anpil moun ki repwoche e fason komisè la ap travay, gen anpil moun ki repwoche aksyon komisè la ap poze nan jiridiksyon Miragwàn. Men, konsa tou jounen jodi a, lè n ap gade nan ki eta peyi an tonbe, lè n ap gade nan ki eta Pòtoprens ye la, lè n ap gade gang ki fin okipe kapital peyi an, anverite, si te gon komisè Muscadin nan jiridiksyon Pòtoprens lan, petèt bagay yo pa ta si grav ke sa, si mal ke sa, pa rapò jan sa ye nan jiridiksyon pa l nan Miragwàn. M ap vin avèk plis detay pou ou talè. Sa m ap di nou onètman, gen kon, lè w di gen konplo nasyonal, konplo alentèn k ap fèt sou do peyi Dayiti, ki gen dè aktè politik ladan l, ki gen pitit peyi an ladan l, sa a s on verite. Men, menm jan yo di w se nèg ak lajan jounen jodi a k ap mete lajan, k ap vomi lajan pou kreye enstabilite, kreye yon kawo, kreye yon terè, bay nèg ak zam, bay nèg zam, bay nèg bal, eksetera, bay nèg mwayen pou destabilize peyi an. Nou wè nèg sa yo, nèg politik sa yo, yo pou bokou wi nan kraze Ayiti. Yo pou bokou nan kraze peyi an. Paske premye bagay, nou konnen te genyen amandman konstitisyonèl ki fèt sou Martelly. Pile nan palè nasyonal, rat pa kaka, bandi notwa, se yo k ap banbile nan palè nasyonal. Epi sa w tande a la, nèg kontinye ap valkanze, nèg kontinye ap kraze, nèg kontinye ap voye monte, yo di w yo plis renmen Ayiti ke yon lòt, yo di w se yo menm ki gen solisyon mirak pou mete estabilite andedan peyi an, se yo k ka fè, se yo k pi ka fè, se yo k pi konn fè. Men rezilta a. Men rezilta a. Yo tèlman pwòp tèt pa l li p ap konnen. Swa s on 1000 goud nan sitiyasyon l konn pran lari al konn grangou nèg yo konn pote on ti sak diri, on ti kit alimantè, oubyen se jis nou konprann, tèlman ayisyen renmen plezi, ayisyen renmen bòbòch, kòm yo di w nan manifestasyon ap gen DJ, ap gen chan, ap gen sesi, ap gen sela, epi sa w tande a, w al gouye nan manifestasyon. 19 mwa aprè yo fin asasinen Jovenel Moïse, gen moun, gen Ayisyen la ki p ap menm ka di w kisa l te repwoche Jovenel. Alòske l te militan politik, alòske l te nan opozisyon politik, alòske l te sesi, alòske l te sela. Sa wi pwoblèm peyi a. Pwoblèm peyi a, avan nou wè kominote entènasyonal, blan k ap kraze peyi, k ap foure bouch yo tout longè nan koze politik, nan deba politik peyi a. Pwoblèm peyi a, pwazon peyi a, se Ayisyen l ye wi. Ayisyen san kè sa yo, Ayisyen kriminèl sa yo, yon pakèt nèg k ap fè politik, k ap itilize moun, k ap itilize de se, ban m di w, lè w pran yon jij kou de kasasyon, se yon moun e apriyori ki genyen yon sètèn kredibilite, se yon moun ou te ka fè konfyans, se yon moun si l pale ou ka tande l paske pi wo, pi gran enstans jidisyè andedan peyi yo, ap pale de kou de kasasyon, moun ki sanse ladan yo, se moun ki respekte, respektab. Yo al. Li pran Ariel Henry, kounye a se li menm k ap koupe, k ap rache, nèg lan, li, nèg lan nan pouvwa, l anndan vant pouvwa, li vle fè pèp lan konprann li pa anyen nan pouvwa a, epi tou, ou wè nèg la vin pi gra, l vin pi fat, li vin pi klere, klere tankou yon soud. Ayiti, jan Ayiti ap bay moun strès lan la a, ou ka gra, jan Ayiti ap bay moun strès lan, ou ka klere, ou ka anfòm. Olye w ta gra, ou kwè megri pou ta megri. Amwenske se van, van w ap pran an, gwosi w ap gwosi an, se strès ki nan kò w, se depresyon ki nan kò w. Men nèg sa yo ki nan pouvwa k ap byen pase, yo pa ka depresif, en. Nèg sa yo ki full ak sekirite ak bakòp, yo pa ka depresif. Oh! Antouka, n ap konprann ke peyi an, lè yo di w Ayiti se yon peyi ki difisil, Ayiti se yon peyi pyeje, se sa l ye. Yè m ap gade yon ti videyo ki rive jwenn mwen, medsen rezidan lopital jeneral k ap fè manifestasyon pou move kondisyon travay. Nou gen pàn medsen andedan peyi a, nou gen pàn doktè. Lopital jeneral pou tèt pa l li malad pou kantite fatra, yo mete yon minis nan tèt enstitisyon an. Mwen m ap gade doktè Larcène, mwen m ap mande sa l ap fè la. M ap mande sa l ap fè la paske Gouvènman sa advèsè pèp la. Bandi yo advèsè pèp la. Donk, lè w di nou fò n pa twonpe d'advèsè, de kiyès ou vle pale? Lopital Lapè, pou yon pakèt lòt sant de sante, yo malad. Fò n pa twonpe nou d'advèsè. Ban m di li men m pa konprann. Minis lan malad, menm doktè rezidan yo malad paske w ap travay ou pa janm ka touche, sa w ap touche a l pa ka itil ou yon mèrd epi jounen jodi an la lè w ap manifeste, w ap gade nèg ki direktè lopital jeneral lan, li gen gwo klinik li, lopital jeneral pa ka fonksyone, rezidan pa ka touche, men bèl klinik li, men gwo klinik li k ap travay. Lopital jeneral pa gen gaz pou fonksyone, klinik li Dèlkò ap mache se voum voum tout jounen. Kòmsi, dèfwa fò nou di tèt nou, gen, nou nan yon fonksyon, nou nan yon pòs, li enkonpatib, menm lè yo pa mete enkonpatibilite a nan yon lwa wi. Men omwen fò w di tèt ou, a, m pa ka ap dirije lopital jeneral pou se fatra, pou moun ki malad yo, pasyan yo prèske kouche menm kote ak fatra, prèske kouche menm kote ak kochon, epi pou mwen menm pou m gen yon bèl klinik, moun ap vin peye konsiltasyon 2000 goud, 2500 goud, epi mwen menm m pa ka bay, m pa ka pote solisyon ak pwoblèm lopital jeneral, enben plas ou pa la. Ret jere klinik ou an. Ret jere lopital prive w lan. Ba yon lòt moun chans ki pa gen pye yo mare nan yon lopital prive, nan yon klinik prive, pou yo vin fè djòb lan jan sa dwe fèt. Epi w ap gade sekirite lopital direktè jeneral lan ap rale zam, ap brake zam. L ap rale zam pou l tire sou medsen rezidan k ap manifeste yo. Kòmsi timoun sa yo ki pase tout tan sa yo sou ban lekòl, pase plis ke setan ap etidye medsin, se enpav yo ye. Anyen yo pa t gen pou yo te fè. Antouka, lè yo di nèg sa yo kriminèl la, yo kriminèl. E bandi yo ye vre. E anpil fwa, nèg ak vès sa yo pi kriminèl ke bandi ak sapat yo. Paske se yo menm ki enstrimentalize ti delenkan sa yo ki nan lari an, izo yo, ti lapli yo, pou vin fè y ap teworize popilasyon, ap fè moun mal, ap fè moun enjistis, ap fè moun abi andedan peyi a. Donk kounye a pou n pa rele, pou n pa rele dèyè nèg sa yo, pou n pa bat kaval dèyè yo, pou n pa manifeste, pou n pa revandike. Pou tout timoun, retounen lekòl ak kè poze. Pou tout moun, Ayisyen, etranje. Nan yon lòt fason. Dèfwa fò nou mete nou nan sitiyasyon Muscadin wi. Fò nou mete nou nan sitiyasyon pou ki rezon? Se vre anpil fwa Muscadin li outrepase limit li wi. Li outrepase sa l ta sipoze genyen kòm responsabilite, kòm travay wi. Men tèlman peyi an gen gang, gen delenkan, gen nèg ak vès k ap sipòte bandi sa yo. Anpil fwa w vin nan yon sitiyasyon w pa ka idantifye bon ak move a. Ou pa ka idantifye yo. Ou pa ka idantifye yo. E di w ap voye moun nan lajistis, lajistis la ankò se yon lajistis pouri, santi, kriminèl ankò. Donk ou vin mele w sou ou. Komisè Muscadin dèfwa m gen replik a ap fè la a. An verite, kesyon pou w ap fè paspò jiska 100 mil goud la, pa t ap gen bagay konsa non. Kesyon vagabon kriminèl, nèg ak vès, biwokrat kriminèl sa yo ap pran nan men de seri de moun ant 25 mil goud. Gen moun ki peye 5 mil dola pou yon paspò. Gen moun ki peye 7 mil. Gen moun ki peye 10 mil. Gen moun ki peye 15 mil. Gen moun ki peye 20 mil pou yon paspò. Konbyen leta fikse pri tenb lan? Yo di w si l pa ijan w ap peye 500 goud. Syèl kriminèl, kriminèl, kriminèl administratif ke komisè a rive mete lapat sou li. An nou gade. M pa t ap janm fè maledve sa. Sa mèt yo? Ki jan sa? Jan ban mwen yo. Kiyès ki jan? Ki bò l travay? Misye pa misye la, misye la, kay misye lòt bò a. Se pa sekirite edikasyon ye? Sa w vin fè, sa w vin fè nan imigrasyon maten an? Se direktè a m te ye. Ki w fè a direktè a? Direktè a konn nan vòlè avè n? Direktè a gen sekirite pa l. Direktè a gen sekirite pa l. Men ni. Tout sa se bras. Tout sa se dil k ap fèt. Ok? Moun ki dòmi nan liy yo pa kapab pase, men raketè yo ap fè bras, y ap fè dil. Men ni, se konsa li ye. Ok? Chak sa yo gen yon lo kòb ke yo pran. Anni. Lòt, ou te mèt te di lò, pa pran. Bon, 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 DG, bon, se li, nèg pou m pa t ap janm bagay. Se konsa li ye. Ok? Komisè Muscadin li la pou l met lòd nan dezòd, se pa sa nou wè? Jan nou sot gade l la, ebyen komisè Muscadin maten an la, li te deside mete anba kòd, mare delekan sa, mare kriminèl sa, ki yo menm, yo pwofite de pwogram Biden nan, yo pwofite e de nesesite ki genyen pa bò kote anpil Ayisyen pou yo al fè viza paske yo gon zanmi, yon pwòch ki vle aplike pou yo nan pwogram nan, epi sa w tande a pou yo menm pou yo fè lajan. Nèg yo, yo gen rezo mafya yo, gen rezo rakèt yo, raketè ki la, ou konprann, ki pou pran lajan, ke l anndan DGI, ke l andedan e sèvis imigrasyon yo, biwo imigrasyon yo, pou yo fè lajan. Kounye a, yon moun bezwen fè yon matrikil fiskal, tèlman gen moun, tèlman gen demand, ti bagay ou te konn ap peye 250 goud, w ap peye l 1000 goud wi. Oh! Ayisyen renmen di yo nan demokrasi, sitou otorite yo renmen pale nou nan yon rejim demokratik, nou nan yon rejim kote ke tout moun gen libète eksetera men yo bliye si menm demokrasi sa a li ba yo yon ansanb de responsabilite kòm sekirite, li ba yo yon ansanb de responsabilite kòm rive fè eleksyon a tan, li ba yo yon ansanb de responsabilite kòm garanti e kòm garanti travay fonksyonman lajistis. Men an Ayiti, Nèg yo renmen pale, yo pa renmen aji. Donk, ou menm ki te pran tan w pou gade videyo a, m ap di w mèsi, yon gran mèsi a ou menm. Si w poko abòne, abòne, aktive ti klòch notifikasyon pou w pa rate okenn nan videyo n ap genyen pou n poste yo. Pataje videyo a, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Se te yon veritab plezi pou m te avèk ou dèyè mikwo prezantasyon an, se toujou menm Yanick lan menm vwa a. Anyen pa chanje, mèsi tout moun, à très bientôt.